Ami telespektatè, bonjou e bonswa sou chanèl Top Topic Magazine nan. Sa pral depan a ki lè w ap gade videyo sa. Ebyen, se toujou yon gran plezi pou nou menm pou nou antre lakay ou. Ebyen, jodi a, nan videyo ke nou pral gade ansanm la, se yon evènman ki te pase an Afrik e o Kongo. Mezanmi, se yon pastè k ap dirije yon legliz an Afrik ki legliz sa rele legliz Primitive du Seigneur. Ebyen, pastè sa rele Zagabe Chiluza. Ebyen, sa k pase, misye arive ap marye avèk 4 fanm. Mezanmi, misye arive marye avèk 4 fanm. Plis sa k pase, misye te gentan marye deja, misye gen pwòp madanm li deja. Ebyen, misye, ou konnen an Afrik, e gon sistèm, depi w gen mwayen, ou ka toujou marye. Poligami an, yo vrèman sipòte li. Ebyen, kisa poligami an ye? Se lè w pran, ou kapab marye avèk plizyè moun. Ou se yon mesye, ou kapab chwazi plizyè madanm pou marye. Ebyen, sa k rive an Afrik, yo toujou, yo vrèman sipòte poligami an Afrik, oke? Ebyen, misye antanke pastè k ap dirije legliz, e m panse nan tan lontan, m panse Dye te sipòte sa, men alafen, Bondye te mete yon stop nan sa, Bondye pa t dakò e poligami ankò. E nou kap wè Salomon e David, mesye sa yo te gen plizyè moun, men alafen Bondye te kanpe sa. Men Dye pa dakò sa ankò, si yon gason, e si se kretyen w ye, ou gen plizyè madanm, Bondye pa dakò sa. Enben, misye antanke pastè k ap dirije legliz, misye arive marye avèk 4 fanm. Mezanmi, enkwayab, men vrè. Enben, talè konsa nou pral antre nan videyo sa. Enben, anvan n antre nan videyo a, nou pa fè anpil etalaj. Ou menm ki poko abòne ap chanèl sa, pwofite abòne ap chanèl sa pou w kapab toujou rete konekte avèk nou. Enben, san pèd de tan, nou pral antre nan videyo a. E pa bliye sipòte chanèl la, abòne, pataje videyo a avèk yon lòt zanmi, yo menm tou pou yo kapab vin dekouvri chanèl la. Ebyen, ann antre touswit nan videyo a. Byenvini o Kongo, yon peyi rich ak kreyativite epi istwa etonan. N ap dirije nou nan lès peyi a, nan youn nan vil ki trè popilè yo. Jounalis Afrimax yo envite pou asiste a yon maryaj espesyal e se youn nan pi ekstraòdinè. Li rele Frè Zagabe Chiloza e se pastè legliz Primitive du Seigneur. Jodi a l ap marye 4 fi. Pou n fè w pi konprann, n ap di w jodi a l ap marye ak 4 fi. E l p ap janm sispann marye fanm vyèj. Zagabe p ap fè sa pa amou e l bay plizyè ekriti biblik ki montre ke marye ak plis ke yon fanm se pa yon peche. E ke anpil moun nan Bib la ki te marye ak plizyè fanm, yo te toujou jwenn respè nan men Dye. L ap bay blag pandan l ap di, montre m yon kote ki ekri ke yon gason dwe epouze yon sèl fanm. Mesye sa, èske se vrèman yon bon sèvitè Bondye? Poukisa l kontinye ap epouze plis fanm? E kòman fi yo fè aksepte pwopozisyon gason sa oubyen pastè sa? Mwen rele Zagabe Chiloza, mwen gen yon fanm epi 4 lòt ki pral marye avè m jodi a. Yo sipoze al jwenn premye madanm mwen an jodi a. Li gen plis laj pase yo. Mwen ak lòt kwayan yo sipoze fete. Mwen marye anpil fanm. E ide sa vini de Labib, e legliz nou an di nou sa. N ap asiste yon maryaj espesyal Mesye Zagabe Chiloza, yon sèvitè de Dye ki pral marye ak 4 fanm alafwa. Men wi, jan w ap gade la, 1, 2, 3, jiska 4 fanm. Pou anpil moun, sa pa gen sans, pou yon pastè ki ta sipoze egzanplè. An 1986, mwen te lekòl, e se la mwen te enstwi, e m te kwè nan Jezi kòm Sovè m. Mwen ak kolèg mwen yo toujou ap pale de Labib. E konsènan poligami, nou vrèman diferan de lòt relijyon yo, paske nou tout gen yon opinyon sou sijè sa. Pou moun ki pa konprann sa k poligami an, se kote yon gason ka gen plizyè fanm oubyen yon fanm ka gen plizyè gason. Jakòb te marye ak yon fanm e li te resevwa yon lòt, pa vre? Apre sa, li te marye ak lòt ke nou pa konnen. Gen anpil egzanp li di, tankou David, Samyèl, ak plizyè lòt moun. Èske Bondye pa t satisfè de yo? M ap mande kòman nou fè refize marye ak plizyè fanm. Nan maryaj sa te gen anpil moun, ladan yo anpil zanmi ak fanmi nan legliz li a ki te egalman reyini pou asiste a maryaj pastè Zagabe. Te gen anpil kontantman, yo te chante, louwe pandan y ap danse. Mwen ere e fyè paske m gen 5 fanm bò kote m. Si w bezwen epouze anpil fanm tankou Abraram, pastè a k ap pale, rejwi avèk nou e Abraram ap wè w menm si li chita nan syèl. Ke Bondye beni nou. Avèk letan, tout bagay te kòmanse ale pi byen. Jounalis yo te bezwen konnen plis e yo te apwoche yo kote yon manm legliz Primitiv la. Mwen rele Sè Izidò. Legliz sa gouvène selon pwofesi Sent Ekriti yo. Mwen poko marye, men mwen dakò ak poligami. Menm Dye soutni poligami. Li te di nan paradi a ap gen sèlman vyèj. Nou marye yo pandan n ap mande benediksyon pou yo ka fè fi ak gason, pou yo fè sa k di nan Bib la, ke Bondye satisfè maryaj sa. Jounalis yo menm ap fouye pou yo konn plis detay. Yo apwoche yon pastè e li bay plis detay pandan l ap itilize lè Sent Ekriti. Mwen rele Frè Kalabe, mwen se pastè nan legliz sa, e poligami li te entwodui pa Dye nan Ansyen Testaman e nan tout Bib la. Nou ka li nan Matye 25, chapit premye. Li ekri, Le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. M swete ekriti sa klè pou tout moun. Kòm jan nou sot tande l, legliz primitiv sa konstwi avèk poligami. Se yon legliz ki toujou adopte menm prensip ansyen yo. Yo gen yon entansyon e yo panse ke lòt legliz ka aprann plis sou ekriti yo epi kite manm yo aprann de pawòl Bondye. Nou pa kont pèsonn, men se yon fason pou montre moun laverite e ba yo posiblite pou chwazi sa k bon pou yo. Èske w te konnen ke Kayen se pa pitit gason Adan? Li byen Jenèz. Pitit Adan se te Abèl, e lòt la se te pitit sèpan. Se yon long istwa biblik. Pou sa ki pa kwè nan Sent Ekriti yo, pitit koulèv la se te Kayen. E se verite, yo pa pitit de Dye. Jezi li menm te di, Fils de vipère, comment échappez-vous au jugement de l'enfer? Maryaj la te kontinye, legliz la te beni yo, e l te ofisyèlman deklare yo mari e fam. E fèt la te kontinye. Nan legliz sa, yo kwè ke yon gason pa dwe epouze fi ki pa vyèj. Sa se Rakèl, li pral mache fè letou ti kay sa 5 fwa. Se konsa kilti a mande l. Aprè sa, marye yo te dwe siyen yon kontra maryaj. Se konsa 5 fanm pral viv nan menm kay. Jounalis yo te pati e yon ane aprè yo te tounen nan peyi sa. Menm kote a, pou konnen èske se pa t yon fim ki t ap monte. Yo te jwenn 2 epouz pami 5 yo, genlè 3 lòt yo pa t la, epi yon pitit fi pastè a, ki li menm tou deja marye. Tout timoun sa yo n ap gade la se pitit pastè a, ansanm avèk 5 fanm yo. Zagabe di ke gen anpil avantaj e prèske pa gen okenn enkonvenyan nan poligami. Pwoblèm nan se nan mond n ap viv la, nou gen kwayans diferan. E se la ke jalouzi ak rayiman pral kòmanse manifeste. Se la ke w pral wè otorite lokal yo ap aji kont nou. Sa ki konsyan, sa ki kwè ke poligami se fònikasyon oubyen adiltè, yo kapab rejwenn legliz nou an e n ap aprann yo anpil bagay e ap libere. Mèsi, ke Bondye beni. Mèsi, se te yon plezi. M espere w abòne a chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an sou tout, yon fason pou pa rate okenn nan videyo ke n ap poste yo. Ok mezanmi, anfèt, e kòm nou kapab konstate l, e se la nou rive nan fen videyo sa, e n ap pwofite di yon gran mèsi a chak zanmi ki te pran le tan pou te gade tout videyo sa, e nou espere anfèt ke ou te vrèman ansenye e aprann anpil bagay de evènman e k ap pase nan lemond e atravè de videyo sa. Ebyen nou di mèsi ankò, e ou menm avan n ale n ap pwofite mande w silvouplè abòne ap chanèl la, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, e ou menm tou e ki se premye fwa w tonbe sou chanèl sa n ap di w mèsi, mèsi anpil pou sipò w, abòne ap chanèl sa pou w kapab toujou rete konekte avèk nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye toujou pwoteje nou e nou pwomèt ou n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Kenbe la pa lage. Ciao.